sinyatè akò Montana yo, yo menm, di ke yo pa nan kesyon Ariel Henry, donk fòk yo bay pwòp prezidan pa yo. Donk la, yo koyeran ak tèt yo. Dezyèm bagay, mesye dam ki twouve yo nan akò Montana a, yo montre ke yo ranfòse angajman yo pou bay peyi a yon pouvwa tranzitwa. Sa vle di, yo di tèt yo, nan sa peyi an ye la a, se pa yon kesyon ale nan eleksyon avèk yon premye minis, daprè sa yo di ki dekriye, ki pa reprezante la majorite popilasyon an, se pa mete an aplikasyon atik 58 konstitisyon ki di ke pèp la souvren, li dwe fè chwa l nan eleksyon, donk yo menm yo di tèt yo, y ap avanse, y ap ranfòse angajman yo, ki se mete yon pouvwa tranzitwa nan tèt peyi an. Dezyèm bagay ke mesye dam akò Montana yo fè, yo devanse akò Penn nan. Akò Penn nan, nou konnen se avè l yo te jwenn yon konsansis pou pati avèk yon kolèj prezidansyèl ki gen 5 manm ladan l. Anben, yo devanse l paske akò Penn nan, piblikman, pa gen moun ki konnen sa y ap regle jiska peryòd nou menm o nivo de Kingdom FM n ap pale la. Lòt bagay yo fè, yo fè soti e kapasite ke yo genyen e pou pandan dat fatidik 7 fevriye 2022 ap avanse, pou yo kapab prezante pèp la yon dirijan, prezante pèp la yon lidè k ap gen pou dirije kolèj prezidansyèl 5 manm lan ke akò e konsansis Montana Penn nan te jwenn. An un mot, yo prezante popilasyon, jan ke anpil nan yo ap pwone l, yon fiti prezidan k ap gen pou dirije peyi a nan kesyon tranzisyon an. Lòt bagay e lòt kesyon anpil moun ap poze ki vin jwenn nou o nivo de Radio Kingdom FM, yo di ke kisa k ap vini aprè? Fò gen yon aprè kanmenm, paske desizyon ou pran, nou pa ka rete chita sou li. An menm sa, aprè refleksyon nou fè, nou wè ke aksè Palè Nasyonal la avèk Primati an riske entèdi pou nouvo prezidan, e sa n ap pale a de Fritz Alphonse Jean, epi nouvo premye minis ki se Steven Benoît. Nan ki sans? Paske Ariel Henry se li ki gentan gen aparèy leta nan men l, li gen o nivo de Palè Nasyonal e yon reprezantan l ki deja nan espas la, nan primati se la li ye. Donk l ap difisil pou nouvo prezidan san e konpoze avèk li pou antre nan Palè Nasyonal lan. L ap difisil egalman pou nouvo premye minis lan, e nou vle pale de Steven Benoît, rantre nan primati an san yo pa konpoze avèk li. La nou riske egalman jwenn yon premye minis Ariel Henry ki kanpe sou kòd rèd. Kanpe sou kòd rèd paske li di e li menm li jwenn lejitimite l, li jwenn pouvwa l pa rapò a prezidan Jovenel Moïse ki te chwazi l 5 jiyè 2021, donk 2 jou avan ke li mouri. Donk le fèt ke li jwi de lejitimite pa rapò a prezidan repiblik la, menm si li menm tou li pa konstitisyonèl puiske paleman an pa t ratifye deklarasyon politik jeneral li. Donk li ap eseye jwe sou sa paske prezidan mouri. Se li menm efektivman ki sou pouvwa pa A plis B, li gen otorite, li gen pouvwa isit lan. Donk li ka kanpe sou kòd rèd, li pa vle konpoze, li plis ap tann nèg akò e Montana Penn yo dekonpoze paske li menm li di w li pa fè yon pa kita, yon pa nago e 7 fevriye 2022. Lòt bagay nou ka jwenn sou wout nou, nou ka jwenn yon lòt sinyati de yon nouvo konsansis antre kan Ariel Henry, Montana Penn nan. E sa vle di apre li fin kanpe sou kòd rèd, li ka deside l di bon peyi a pa gen tan pou pèdi, an nou avanse, ou ka jwenn yon ipotèz konsa ki vin devan kote yo chita antre yo, di y ap siyen yon nouvo akò pou jwenn yon lòt konsansis, pou jwenn yon pòt de sòti e antre kan Ariel Henry, Montana e Penn. E se la tou, ou kapab wè desizyon ke moun nan konsansis e Montana avèk Penn yo te fin jwenn antre yo menm pou chwazi yon prezidan, yon kolèj prezidansyèl 5 manm pou dirije peyi a avèk yon premye minis, yo pral oblije fè bak sou li puiske fòk yo konpoze avèk Ariel Henry pou soti nan kriz peyi a ap fè fas la. La gon lòt bagay nou ka jwenn. Si 2 kan sa yo kanpe, yo pa vle fè anyen, 3 kan sa yo, Penn, bon, Penn avè Montana yo menm yo gentan antann yo sou yon konsansis de yon kolèj prezidansyèl 5 manm pou vin dirije peyi a, e sesi se sa k fè yo chwazi Fritz Alphonse Jean kòm prezidan akò Montana epi Steven Benoît kalifye dofis kòm premye minis peyi a. La, ou pral jwenn kòd rèd, batay politik, kriz politik, kawotchou ap boule, manifestasyon adwat agoch, menm si nou poko konprann kòman yon nèg pral fè envite pèp sa la vin pran lari aprè tout konsiderasyon nou konnen ki te genyen anfas Jovenel Moïse, aprè Jovenel Moïse fin mouri, se menm nèg sa yo ki kenbe pouvwa a kote Ariel Henry. Kounye a la, ou pral gen yon potansyèl chwa ke kominote entènasyonal la nou konnen ki gen alatèt li, Etazini Damerik, pral oblije, jan sa te fèt an 2004, vini avèk yon premye minis, li enpoze larepiblik pou di sa a, nou te ba nou tout tan de 7 jiyè jiska dat, nou pa kapab jwenn yon nouvo prezidan, yon nouvo premye minis, donk y ap enpoze nou yon prezidan avèk yon premye minis.